Nenpòt sa w ap fè a, ou kòmanse anba pou w monte. Lè w ap bati yon kay, ou pa pentire kay la anvan. Ou chèche tèren, ou fouye fondasyon, ou monte yon bòn baz, monte mi, aprè, ou kouvri. Mete pòt ou gen kay. Dakò? Nou kòmanse nan sant vil la pou nou kite moun k ap fè pil fatra nan chak bout kwen yo. Ok? E an palan de fatra, m ap tou voye yon mesaj bay tout moun k ap fè vil la mechanste nan boule fatra chak swa nan bout kwen yo. Moun sa yo p ap genyen avètisman pou yo. Nou di non, fatra p ap boule nan vil la. Ok? P ap boule isi. Twazyèm kesyon. Donk, m poko fin, kesyon misye poko fin reponn. Donk, pou moun Bandinò, e pa sèl moun Bandinò non. Moun dèyè Lorye, moun Sent Filomèn, moun Site Jovenel, tout gen menm pwoblèm nan tou. N ap kòmanse pa centre-ville la, aprè n ap gen yon jou, 2 jou pa semèn, nou voye machin sa yo al pran fatra nan site yo pou moun yo. Lavil la fèt chak jou, men nou pral genyen, nou pral mete yon orè pou di ke karenaj, tèl lè, ri 24 a ri 20, egzanp m ap bay, tèl lè, de tèl lè a tèl lè, machin ap pase ak yon klòch, ou konnen se klòch la k sonnen, pote fatra vini nan sachè, pa nan kib ni nan bwat, nan sachè, pou anpeche ke menm fatra sal lari a ankò. Fò m di ke n ap leve estasyon ki Site Lèsko a. Y ap rantre nan vil la. Pa egzanp, yon elèv, yon pwofesè k ap fè kou, Regina, Lessor, Edith, Philippe Guerrier Lycée, pa egzanp. Ou lage nan ri Zewo. Li pa gen lòt mwayen ekonomik pou li antre. Pyè li pran. An rive lekòl la, kou a fin fèt wi. Li nan fatige. Dakò? N ap rantre kamyonèt yo nan vil la. Yo vire nan mitan vil la. San yo pa nwi sikilasyon. E sa nou pral fè sa avèk sèvis sikilasyon, nou an pou pale nan diskisyon avèk yo, yo pwopoze nou yon twonson, nou pa fin dakò avèk yo, men nou, nou vle fè pou pwoteje, menm sa w di la Marco, pou pwoteje paran avèk elèv yo, ok? Yo pwopoze nou yon kote ki pi an retrè pa rapò a Site Lèsko a, nou di non, nou vle antre anndan vil la, si pa egzanp nou pran ri 15 ankò, mwen pa kwè se yon peche non. Donk lè moun nan desann moto a, machin nan nan ri 15, li ka fè ti mache a, rive kote li prale a. Ok? Sa yo li monchè. Se popilasyon atake dirèkteman. E pa sèl yo non. E bagay yo, bwat de nwi yo tou. I gon lè rive fò bese desibèl la. Sa yo li n ap arete. Se tapajè yo ye, n ap arete. Nèg moto, yo retire mòflè a, epi y ap fè bri. N ap arete tout. Si defen nan wè moto a ilegal, l ap pase kòm vòlè moto yon fwa. Di moto a pa gen papye, li pa gen plak, nan mò, se ke l ap vòlè moto ye. Ke 3 ou ke 2, vòlè moto ye. Se sa yo idantifye yo kòm mèt a moto a. Yo nan friz moun, yo nan tout kalite koze, men pa manti m ap fè. Gen nan yo tou se eklerè yo ye pou bandi. Donk, fò ke antèn, wi, mèsi, minis la, mèsi. Antèn, se fò ke nou gen kontwòl a tout moun yo avèk lapolis. Se nou gadyen popilasyon an, si n ap jere komin nan, nou gadyen popilasyon, fò nou jere popilasyon an nèt. Nou konprann? Fò nou pwoteje popilasyon an.